Lè m pran ti pòz la. Bon, m rele mennaj mwen. Pou m wè kote li ye, wè si gen pou l vin kote m. Oh. Apa l ap sone san repons non. Alo? Oh, alo bebe. Sa k ap fèt mon cheri? Mwen byen wi. E ou menm, ki tèt mwen ba yo? Mwen byen, gras a Dye, ou menm? Ah, m anfòm. Kote w ye la kounya? M ap tann ou devan, pa dèyè, pa dèyè baryè a, m ap tann ou la deyò lakay la. M ap rive sou ou. Ebyen, ok. Ok, bebe. Dakò. Ah, l ap vini, m pral ret tann li. Wi, depi m tande mennaj mwen ap vin kote m, kè m kontan. Ay. Oh, ma chérie. Oh, bebe. Kontan, bebe. Ata mwen, bebe. Pa pwoblèm, bebe. Ou konnen m la. Oh, w ap fè yon poze la? Wi, m te fè yon ti poze la, kounya m te chita lakay la, kounya m di bon, m sot deyò a la. M ka vin wè kote w ye, si m ka rankontre w. Fò nou pa fè yon pwonmennen nan chalè sa, moun ap toufe sou moun. Ay, wi, chalè a di anpil. La di move, move anpil. Aha. Sa pa pwoblèm. Bebe. M la. Bon sipriz pou ou, cheri. Oh, cheri, chak jou gon sipriz pou mwen, oubyen? Ou konnen, ou konnen, bebe. Oh. Fèmen zye m, m montre w sipriz la, cheri. Mwen ap swe. Ah, cheri, se sipriz la? Ou konnen, bebe. Mezanmi. Sa te klè menm, bebe. M la, bebe. E manman w menm, papa w, ki jan l ye menm? Manmi m byen, gras a Dye. M pa mande pou li. Aha, e sa l ye? Renmen yon demwazèl. Fò w renmen paran m tou. Wi, fò w renmen. Sa w ye? M la. Wi, bebe, yo di sa se pa manti non, san de sès pa gen nati, se pa manti non, bebe. Se vre, cheri, se vre. Ou konnen. Konbyen kote ou te rele m nan, cheri? E si m pa t renmen w tou, m pa t ap vin, m pa t ap vini. Menm jan pawòl la di, san de sès pa gen Nati? Nati a ou konnen. Menm kote ou rele m nan menm kote a, mwen pran apèl la m gentan vini, vin jwenn ou. Mwen se pa nenpòt pwoblèm ou genyen, fò m kouri vin jwenn ou, sa m di w la. Wi cheri, ou konnen depi m pa wè w, m pa santi m byen, fò tanzantan pou m ta pran w bebe. Oh wi, chak, depi m pase 2 minit m wè m pa pale ansanm avè w, m pa santi m alèz menm. Konsa menm. Wi bebe. Ah, cheri. Ay bebe, m santi m byen. Men depi m wè w bò kote m nan la, m santi m alèz. Ay. An nou kanpe la, nou pa fè anyen cheri. Ebyen sa n ap fè cheri, nou pral lakay nou pou n al repoze nou pou n byen pase. Ou konnen sa menm bebe. Ebyen ann ale. Non cheri. Oh cheri, ap obliye rit kay la nou wè isi. Mesye, san nesès pa gen nati. Lè m ap gade nan lavi a, san fi ak gason pa gen vi. Si pa t gen fi avèk gason, pa t ap ka gen vi vre. Lè m ap gade nan lavi a mwen menm pou mwen menm, ha, si m pa t gen, m pa t gen fi, m te jwenn yon fi m t ap pale, m te santi m te mal, mal, paske lavi a pa bon pou mwen anpil. Ou konprann? M pa konnen kilè m ta rankontre avèk yon mennaj mwen la, gad kijan m poze m la anba yon bagay la, byen alèz la, m ta byen, m ta bèl fon ti pale ansanm ak madanm mwen la. Kote m mache gade mwen si m ka jwenn 100 lizyè. Ay, fò m jwenn 100 lizyè jodi a. Oh, demwazèl. Kòman w la? M pa fè mal, e ou menm? Kote w pral la? M pral bò 100 lizyè a la. Eh, mwen kote lè m prale osi wi. Ebyen, an nou fè wout la ansanm. Eh, gade m pral chèche m jwenn. Ebyen, ann ale non. Kòman w ye menm apre sa? Konnen nou la. E madanm ou, kòman l ye? Trè byen, trè byen, gras a Dye. E mari w? Mesye, solèy la cho, bon, m ap panse avèk Michelet la, avèk Sofoni, bon m pa wè yo. Oh, Anlize! Ah, patnè pa m, sa k genyen bòs? Anfòm, men. Monchè, monchè, e pa jwèt non bòs. Bon mwen menm pou jan m te swaf ou la bòs, solèy la cho, bon mwen m ap panse de nou menm. Oh, matmwazèl, gad kòman w bèl. Kòman w ye menm, misye? Lè m ap gade w, lè m ap gade w mwen menm, m santi gade matmwazèl. Kèt. Solèy la cho anpil, gad kote yon ti lafrechè la nou vini nou poze nou la. Bon, fòk nou kapab fè yon ti poze nou la pou nou kab fè yon ti pale. Lafrechè la bon. Wi, sa menm, wi, sa menm. Men kòman bagay yo ye menm? Bon, nou konnen aktivite a nan peyi a yon ti jan difisil, men te bloke la. Bagay yo di anpil wi, bòs. Bagay yo di pou nou anpil wi. Bon, kòmsi kounye a la ti machin kòmanse mache, bagay. Kounye a gad jan bagay la ap mache menm. Monchè, pa gen lavi non, bòs, pa gen lavi pou nou menm non. M pa konprann anyen non. Wè. Gad men, m kontan la menm, ou konnen san nesès pa gen nati men. Monchè Pepe, gade men, talè a menm, kounye a la menm, m ap panse de sa. Men kòman menm, kòman, poutèt kisa? Bon, non, ou konnen. M ap esplike w, ou konnen san nesès pa gen nati a vre. Men ou konnen san fi pa gen vi. San gason pa gen vi. Non, pa gen vi. Ou konprann? Gade yon madmwazèl. Èske l panse si pa gen gason, èske li menm l ap viv? Li pa t ap fè, li pa t ap fè. Kòman m t ap fè viv? M pa t ap ka viv. Anben, pwoblèm nan, ou konnen lavi a se yon lavi brase li ye, fòk nou kapab brase, fòk nou kapab, san nesès pa gen lavi, pa gen nati. Ou gentan konnen, san fi pa gen gason. Pa gen gason. San gason pa gen fi. Yon bèl ti kreyati konsa, ou konnen, bon, si pa t gen gason, li t ap la. Monchè, men, lè m ap gade madmwazèl la, bòs, madmwazèl la fè m krezi, bòs. Tèt chaje, men, tèt chaje. Ou konnen bagay la, ou konnen bagay la, men. Ah bon? Ah, monchè, men, e pi gran, e pi gwo bagay Bondye ka fè nan lavi yon gason. Monchè, ou mèt di sa bon, pi fò, bòs. Pi gwo aksyon Bondye ka fè. Monchè, lè m ap gade lavi a, bòs. Bagay yo di nan men nou, bòs. Kyèt mesye, si monn nan pa t gen gason, monn nan t ap tou peri. Bon, ou konnen si monn nan pa t gen fi ladan li, monn nan t ap tou peri nèt, poutèt ou konnen san fi a, anyen pa reziste menm. Monchè Pepe, gade, si fi ak gason pa t reziste, mond la t ap tou peri nèt. Kèt fèt. Ou pa jwèt non, bòs. Ebyen, m p ap rete non, mesye yo. Monchè, solèy la tou cho la menm, kounye a m ap tou lage m ansanm avè cheri. Ah, ben, pa gen pwoblèm. Ou konnen, san nesès pa gen nati. Ah, monchè, man. Alo. Oh, sa k ap fèt la, bebe? M anfòm, cheri, ou menm? Ou konnen m poste m la, hein? Sa w fè menm? Ou konnen m poze. Ou konn sa w ap fè m mwen menm? Di m non, cheri. Bon, ou konn depi m maten m ap tann ou la menn, ou pa vini menn. Ou konn w ap vin bò kote m nan baz mwen an menn. E vre? Wi. Ah, epi ok, pa gen pwoblèm. Ok, bebe. Dakò. Kèt mesye, mennaj mwen di pou m vin kote l nan baz la. Ban m ale. Se m ap tann mennaj mwen la nan baz la, m te di m ap tann li nan baz la, ou konn san tyès pa gen nati. Mesye, lè w gen mennaj ou, w ap pran yon plezi ansanm avè l mesye. Sa se yon bèl bagay. M ap tann manzè vin la pou nou manyen, pale, fè ti lago kache. Pou tout bagay nan plas yo menn. Bonswa cheri. Oh, bonswa boo. Kouman w ye? Anfòm. Kisa w fè menm? Ou konnen m poze m. Ok. Oh cheri, apa jan w te konn anbrase m, ou pa janm anbrase m konsa non. E vre? A men cheri, n a fè ti chita. Di m non bebe, sa w fè menm, di mwen. Ou konnen cheri, m poze m, m ap panse ansanm avè w. Wi. Ou wè sa m ap di w la? Ou wè m rele w vin chita la, ou gentan konnen tout sa m ap pot pou ou se yon sipriz, bagay epi n ap fè ti lago kache nou la. pou n poze. Ah, e vre. Wi. Tèt chaje. Ebyen depi w di m. La pou kache la. Ayy! Mwen pase valiz la. Ou pa menm mande m sa m pot nan valiz la menm. M gentan konn sa w pot pou mwen cheri. Epi n ap byen pase. Tèt chaje. A men leve nou leve, leve nou. Cheri ou konn sa n ap fè? N ap fè ti lago kache. Depi w kenbe m m ap ba w yon sipriz. E vre? Wi. A men nou koumanse pati nou men. Kote mennaj mwen pase la? Banm gade, banm gade, banm gade. Kote l pase la? M pa wè l. Banm, banm pase la banm wè si m ap wè l. Ah cheri, ou wè, ou wè ou kenbe m ou wè sipriz m t ap pot pou ou a men sipriz ou. Oh my God! Wow! Cheri, ou konn sa n ap fè? Ann fè ti chita bagay pou nou, pou nou dyaloge, pou nou domine sa. Wow bebe! San destrès pa gen nati. E san ou menm osi, mwen pa t ap viv. E m swete w tou e mèsi, m kontan pou jan nou byen viv, nou byen pase. Ou wè sa m ap di w la wi. Nou byen pase, nou byen viv, m kontan, m santi m pase plizyè moman ansanm avè w. Antouka, m di w mèsi. Ok cheri, ok cheri, mèsi osi. Ok. Dakò bebe? Ebyen bebe, ban m di w. Sa w konnen m ap pran valiz mwen epi pou m ka ale, ou wè sa m ap di w la? Wi cheri, men pran valiz la pou n ka fè ti soti nou ye, ou konnen. Epi cheri valiz limena sa ou pa gen lajan pou achte l ban m non. Ah ou konnen cheri, ou konnen. Ok. Pa pwoblèm wi. Gen m la m chita la pou kont mwen, m tou sèl la, m pa wè Betania, m pa wè lòt medam. Y ap fè limena. E m avèk Johnny sa, se pa fon tifi y ap fon ti gason. Depi lè l gen mennaj sa ni wè m pa wè l. Lè l ap vin lakay mwen m pa janm ka wè l. Ah madame chérie. Ban m ba w ti men pou leve paske mwen m pa ka bese do m fè m mal. Kòman w ye? Kòman w ye chérie? Sa va mwen menm. Sa w fè menm? Ah konnen m mwen m te la pou kont mwen m te ka pale de ou la. Depi m maten m t avèk mari m. Ah e sa m konnen, m te gentan di sa. Nou pa t ka wè. Di m non sa w fè menm pitit? Ah pitit konnen m la m poze. Ah gade li, li chita pou kò l. Sa w panse konsa? Ou konn kèk bagay k ap domine w? Non, m jis talè m ap panse a medam yo, m pa wè yo, m pa wè w. Mwen, tu wè sa, ou gon bagay y ap regle. Premye se. Pitit ou bèl ou gwo, si m konnen w bèl ou gwo. Ki bò sa? Tèt chaje pitit. Pitit, ki yon mennaj oubyen mari w la, paske m pa di mari w. Ah pitit gade n ap byen pase. E m santi m byen wi. M sispèk sa. Wè sa pitit di m nan. W ap byen fè l, w ap byen pase. Byen pase tou pitit, ata m sèl m poukont mwen m ap byen pase. Ou si w poukont ou? Bon depi m di w, ou mèt kwè m. Ebyen m asepte, m dakò, m dakò ou poukont ou. Men yon sèl bagay se m ap di w se zanmi m ou ye se vre, yon sèl bagay se sa k koupe plede se gwòs ki koupe plede. Ebyen si m te genyen m t ap di w. E vre? Ay pitit antouka sa w konnen. E t on vizit, on vizit doktè sa w wè. On pwochèn fwa, mi amor. Ebyen, ok, manman. Kenbe kò w. Woulou. Poze w. M ale tande cheri. Ok, ok. Ok, salye moun yo mwen. Ok. Aha, ciao. Yeah. Manmzèl ap byen pase nèt. A ke m pa ka wè l la. M te gentan konnen a mennaj li bègè m pa t ka wè l. Ala pwoblèm. Taksi, taksi, taksi. Oh. Pa mwen kontre avè w ankò non. Ah, pa e ou menm ankò? Ah, se mwen. Oh, oh, ou pran li pou mwen tout ansanm avè w? Ah, mwen menm. Ah. Men ki bò w pral la menm? M ap sòti, m ap sòti. M ta vle sòti ansanm avè w, malgre nou pa zanmi vre, men nou te gen dwa pou sòti ansanm. Ebyen taksi m ap tann. Taksi w ap tann? Wi. M ap jwenn avè w. Men antouka fò m renmen m wi. M renmen w, konbyen kòb ou vle? Ka ban mwen. Kòm ou pa pral ou mèt ban m yon 100 goud yo, m ap mennen w ale. Ou pote m anpil pou anpil kòb. Ou konnen, e taksi m ap fè, m pa ka pa pran ti monnen an non, byen ale. Hey, m poko jwenn tou. Ou konnen ke, ban m aparam, ban m tè moto la pou m fè yon ti pale. Ke ou konnen ke chak fwa m wè w, m toujou ap pale ansanm avè w, ke ou toujou ap fè m soufri. E m pa wè poukisa w ap fè m soufri a, pou ke m pa fè w anyen ki mal. Waw bebe banm di w se pa renmen m pa renmen w men m gentan gen yon fwaye deja m gentan gen mari m se pa renmen m pa renmen w si e pou sa wè m ta renmen avè w mil e mil fwa men ou konnen mwen gen yon fwaye m oblije m pap ka renmen ansanm avè w. Waw pawòl ou di a se yon bèl pawòl ou di a wi ke pou ke m wè anpil medam nan lari yo anvan w pale avè yo yo gentan di w yo gentan reponn ou wi ke m konsyan ke ou gen mari w ke ou konnen w gen mari w men antouka. Ke Bondye avè nou pou pawòl la, pou bèl pawòl sa ou di m nan. Ke nou se zanmi, ke n ap toujou ret zanmi. Epi ok, m ta swete sa. Anben pa gen pwoblèm. Anben, ann limen pou n ale pou nou wè si n a rive.